Kòman misye rele ankò? Ti Lapli. Wè, Kaporal Lapli. Kaporal Lapli, èske w konnen Morvan John Colem ap pale avèk yon kidnapè, yon vòlè, yon kriminèl? Èske w konn sa? Non. Non, pa fè m sa. Fò w asepte, fò w di m ke ou se yon kidnapè, ou se yon vòlè, ou se yon kriminèl. Nou pa gen pwoblèm, ou mèt asepte l. W ap oblije asepte l, paske se sa nou fè anba a. Wi, fò w di wi, ou asepte l. Non, m pa yon kidnapè, m pa yon kriminèl, monchè. Kidnapè a, e leta t kidnapè t kriminèl tande. Mwen leta t bay zam nan peyi a. N ap vin sou sa talè, zam nan trè enpòtan. Men zak ou fè yo, fò w ba yo non. Ki zak ou fè lè w touye moun? M pa tiye moun mwen menm John Morvens. E lè w kidnape moun? M pa kidnape moun non frè m. Ok. Ban m di w, jan sitiyasyon peyi m ap fè w konprann reyalite a byen. Lè w leta, lè w leta se leta se leta peyi a, e li t dwe pèp ayisyen sekirite. Lè l pran gwoup bandi, li ame yo, li ba yo, li ba yo zam, li ba yo bal, li ba yo bal, li ba yo kòb, ou vin kote kare w. Sa pou fè ou menm? Se chache pou chache PHTK nan lari a pou leve yo, pou leve yo pou fè paw la wi. Ale di, ou fè lejitim defans. Alèz. Paske lè w fè kidnapin, e lè w mare je moun, e lè w mare je moun nan, e lè w ap bat li, e lè w ap fè l pase mizè, sa kidnapin. Ok, sa vle di. Leve yo, mande yo, M leve yon moun, m fè l konnen ou konnen nan men Ti Lapli li ye. M leve moun lakay li, di l nan men Ti Lapli. Pafè. Sa vle di Ti Lapli fè Ti Lapli fè lejitim defans. Sa vle di ke fò m gen bal, fò m gen bal nan zam mwen tou, fò m kote kare gang PHTK a wi. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m al di w yon bagay ki trè senp. Non, non, Ti Lapli, fò bat pou nou. Gade, nou pa vin fè tèlman literati avèk politik. N ap, n ap, n ap, n ap klè pou reponn kesyon yo un peu klè ak pou tout piblik, pou 10 000 moun k ap gade w la yo, k ap tande w la yo, pou yo klè, pou yo pwòp, pou yo soti eklèsi. Ann ale, ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Banm di w bagay la byen John Morvens, fòm baw bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fòm baw reyalite peyi a paske sa wap di m nan la ou pran ou gen yon enfòmasyon ki fyab men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konprann e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ke jis fòm baw enfòmasyon, fòm bay enfòmasyon an byen pou moun kap tande la pou l ka tande la, lap tande kap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou lè Martelly te sou pouvwa. Li te ba, li te ba tèt kale on galil, on galil, on galil pnh. Li te ba Krisla on galil pnh. Li te ba Ezekyèl on galil pnh. W ap gade Kris, si w ap gade on foto Krisla fè a on galil nan kou l, se lè sa Mateli te ba l, te ba, te bay galil sa yo. Tèt kale te gen youn, e Krisla te gen youn. Anojou, galil, galil ba tèt kale a lan elit, lan elit lan menm la, elit la anojou la. W konprann? Nan kan pa ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla on M4. Li te ba konprann tèt kale yon M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap pouch li, ou menm e tou nòmal tou ou menm pou w fè zak tou ou menm pou kanpe baz ou tou, pou kanpe baz ou menm pou yo pa detwi ou menm. Ki sòt de zak nou fè? Ki sak de, ki sòt de zak nou fè pou n achte zam? Ki sòt de zak yo ye? M byen renmen mo a. Monchè, Nou menm nou fè tout nou fè tout kalite zak nou menm. Sa vle di ke depi nou voye je nou wè nou te konn desann anba men nou monte ak kamyon diri men nou bay pèp la sa nou ka vann nou vann tou men pou n achte bal a zam nou menm. Ki nan men ki moun n achte zam? Ki bò n achte zam? Nan ki bò, nan ki nan men ki sektè? Sektè a men pa gen lòt sektè non ke sektè ke leta non menn. Ke sektè boujwa tou non menn ki bay ki bay ki bay ki bay sa k ap pase nan peyi a paske li nan avantay yo wi. Sa k fè yo ka rantre zam konsa wi. Si pat nan avantay yo pa t ap janm ka rantre zam konsa non menn. Ou pa voye je w pou wè se pa sou se pa sou pouvwa sa w wè plis zam antre nan peyi a pi plis bal plis bal antre nan peyi a ou pral wè plis kote gen plis tout kote gen zam nan peyi a nan kat kwen peyi a gen zam wi. Eske nou menm nou gen aksè pou n pou n antre pou n antre zam a bal apre leta? Èske w konnen tout jèn ki menm jan avè w lavi yo toujou fini mal, yo touye yo, pafwa e moun parèy ou yo ki dèyè do yo, yo k touye w? Èske w konn sa? Nou konn sa nou menm nou pap mouri jan jèn sa yo mouri a. Ok, men poukisa w asepte kenbe zam nan malgre w konn ki risk ki genyen pou w mouri nan mal menm, poukisa w oblije? Yo wè mwen menm, wè mwen menm Norvens son viktim mwen ye. Paske ou konprann lè Lè mwen tande bagay t ap degaje an Ayiti, nan Gran Ravin, mwen te viv yo. Paske nou te fè dezameman, nou te fè dezameman nan Gran Ravin deja, nou te remèt zam. Nèg Tibwa te vin la, Igwazo vin bat moun, vin achte kès byè moun nan pa peye. Depi yon moun gen yon bèl ti fanm lakay ou di kòmandan voye dèyè l. Fè kadejak. Paske lè nou te voye je nou wè bagay sa yo, kounye a nou di konprann nou pap, mwen m pap kanpe mwen menm m bay nèg sa yo vin antre nan zòn nan mwen pran m te pase nan men nèg yo, m te pase m pran zam tou, m kenbe zam pou m te kouri dèyè nèg sa yo. Apre sa m te mande leta pou l monte yon komite dezameman pou l fè dezameman pou nou remèt e zam Gran Ravin k ap bay pwoblèm pou nou te remèt zam yo. Nèg yo monte komite a ek bèl dyalòg yo pa yo pa fè anyen ki serye vre. Paske konfli a nan enterè yo. Ok. Ti Lapli. W ap wè, wè. Eske Ti Lapli santi ke gen yon moun k ap itilize li oubyen Ti Lapli kenbe zam pou pwòp satisfaksyon pa l? Pa gen bon, non, mwen kenbe zam mwen pou m defann blòk mwen. Men pandan m te defann zam mwen pou m kenbe zam mwen pou m defann blòk mwen, lè m te wè bagay kò yon ti pale depi lè pouvwa a moute, Nou gen 3 zan n ap goumen la. Kounye a nou te mande, nou kenbe zam mwen, m defann blòk mwen, m te mande pou leta fè dezameman pou tout ti jèn ka fonksyone nòmal, pou yo mete pwojè nan zòn nan pou nou pou nou fonksyone. Paske m te di si yo pa fè sa, mwen menm m pral fè yon ta de zak tou mwen menm pou m veye baz mwen paske ou konprann nan moman m p ap ka kite nèg la vin detwi m. Paske lè nèg la mete yon ta de nèg anfas ou ki pou kontrekare w, ou menm fò w entelijan tou pou nèg la pa detwi w bonè menn. Sa k fè jounen jodi a mwen menm tout jan, tout sa yo fè pou yo itilize m yo pa kapab, e sa k fè yo dèyè pou yo kraze nou konsa menm. Bon, Ti Lapli, ann fon kanpe la, ann al kounye a sou kesyon jounalis yo. Ti Lapli, ba nou istorisite sou kesyon lanmò jounalis Legagneur ki te mouri lanba a. A lanmò, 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 lanmò jounalis la se yon bagay politik li ye. Paske. Kòman politik? Lè w voye jou, non yon bagay politik, yon bagay politik li ye menn. Paske yo di w jounalis la gen, lè m tande Guerrier Henry ap pale, lòt jounalis ap pale, yo di w jounalis la yo wè kote nèg, yo wè kote nèg Gran Ravin ap rache jounalis la met nan sak, sesi. Apre sa nèg yo mennen yon politik. Yon kote abandone, kote nèg Ti Je te konn pase, kote nèg Ti Kris la konn pase, nan yon simityè abandone anlè a nèt, se la yo pran, y al a chapo jounalis la, yo di w kote la yo jwenn chapo jounalis la. Pandansetan, se nan menm kou jounalis la avè, yon jounalis la avè nou manke pran la ankò. Nan menm kou sa nou manke repran ladann ankò la. Se pa si zòn nan pa gen gwo lapriyè sou li, nou pran nan menm kou sa avan yè ankò. M ap vin la avè w, m ap vin la avè w, men kesyon Legagneur a, m bezwen klè sou li. Paske jounalis Legagneur mouri se kòmsi yon disparisyon aprè se chapo yo di yo jwenn, yo di yo jwenn rad, men kibò egzakteman pou ou menm jounalis sa a rive mouri nan geto a? Bon jounalis sa mwen menm lanmò jounalis sa m pa konn kote l mouri. Sa vle di moun k ap fè divèsyon ki di yo pran yo jwenn chapo, yo jwenn rad, men e pa bon bagay ki reyalite vre. Se pou leta de ou konprann, se pou ekip la demontre ou konprann y ap fè y ap fè yon travay serye e pou yo te ka montre ke jounalis sa anndan gran ravin li mouri. Sa vle di jounalis sa menm sa vle di ke jounalis sa menm son kou yo moute jis pou yo kraze gran ravin. Paske ou konnen 13 novanm se sèl jounalis ki te kanpe pou nou, kounye a depi yo di yo pran nou touye jounalis, kounye a yo ka jwenn, y ap jwenn espas pou yo kraze gran ravin. Ok. Ki pwoblèm, ki pwoblèm nou menm Gran Ravin, Vilaj de Dye genyen a baz Pilat avèk Ti Bwa? A men pwoblèm nan se yon bagay kòmsi e nan fason Adly te mouri a, ou konnen Adly e phtk li te ye. Li te yon fwa phtk li te ye, ou konnen a Martelly li te konn ap mache. Adly a, Adly a kiyès li ye? Misye yon chèf gang li te ye, ou konprann, yo te arete pou kidnapin. Ou konprann, misye, bon lè bagay Black Dad, misye te anndan gran ravin li te konn ap demoli machin. Kounye a la, ou konprann, popilasyon, pèp la te kouri dèyè l. Kounye a misye te tou vin rayi nou. Kounye a misye al kanpe baz li, al kanpe baz li nan Vilaj de Dye. Kounye a menm misye te gen pwoblèm a Anèl. Kounye a Anèl vin ap veye misye, Anèl plize misye, ou konnen misye e nan do Mateli li te ye tou. Kounye a la nèg, ou konprann, nèg yo vin pa dakò. Kounye a nèg yo bay yon kòb, kounye a la nèg vilaj yo kòb, sa vle di ke pou kraze vilaj. Tout estrateji nèg yo mete, yo pa ka kraze vilaj. Kounye a e sa k fè w wè jounen jodi a l vin nan eta sa menm. E misye ki te chèf sekirite teyat nasyonal la? Teyat. Wi, chèf sekirite teyat nasyonal. Misye te gen djòb li anndan palman tou. Misye te gen djòb nan paleman tou? Wi, misye te gen djòb li nan palman tou. An sa vle di jèn gason al lekòl yo pa jwenn djòb anndan paleman epi Ti Adly menm jwenn djòb li kareman? An men nan moman peyi a ou pa tande bagay la e bandi legal, e bandi legal ki gen lavwa kounya. Kounya ou konprann, lapolis pa kanpe sou anyen non, e bandi legal k ap mennen nan peyi a kounya wi frè m. Ou di lapolis pa kanpe sou ou di lapolis pa kanpe sou anyen non Ti Lapli. Non, leta kraze enstitisyon sa a, frè. E se bandi pa yo fòme wi. Oh. Kou la si w wè bezwen kòmsi pou manifestasyon, swa si w ouvè yon cha e Christo ap jwenn ladann Ezekyèl, Babekyou wi, nèg Iska yo wi. Depi w geto pa fè pati PHTK a, gade, e anlè y ap fè w pase a kout bal wi, yo pou met grenn nan bouda w, konn kouman pou kanpe pou fè rezistans wi. Ok, Ti Lapli, kisa w konnen de kidnaping Doktè Bittar ki te fèt la? Ah, kidnaping sa yon lòt kidnaping ankò, yon lòt kidnaping politik ankò. Doktè Bittar wi. Ah, yon kidnaping politik li ye. M pral di w yon bagay frè m. Nèg yo, nèg yo fè yon bagay kòmsi nan kad entelijans yo pou demontre w konprann ke nèg Gran Ravin, pandan w konprann yo jwenn pon an, pandan yo jwenn pon an pou yo pase, yo tou pase. Paske lè w voye je w konprann, on kidnapin fèt Pelerin 5. Si nou panse w konprann nèg Gran Ravin ka rive Pelerin 5 pou al dèyè yon doktè menm, jis anndan Pelerin 5. E pandansetan, e la Jovenel rete. Konprann? Sa vle di ke nèg yo menm, lè nan maten lè m pantan, m wè m jwenn yon apèl. Kounye a m jwenn yon apèl, nèg yo son, e lapèl la son nèg PHTK k rele m. Yo di m konsa, yo wi, yo kidnape yon doktè, se nan men Bougòy li ye. Kounye a m rele Bougòy. M di Bougòy èske gen moun nan, èske gen doktè lanmò? Bougòy di m non. Kounye a menm m t ap rele Bougòy sou premye nimewo li a, m pa jwenn li, m rele yon sòlda ki bò kote l la, m mande kot Bougòy, li di m Bougòy poko leve. M di al pase m Bougòy. Lè m pale a Bougòy, Bougòy di m non, li poko resevwa moun konsa. Mwen menm ki kòm entelijan, mwen menm ki kòm entelijan, mwen voye nèg mwen yo, mwen voye nèg mwen yo al sekirize tèt fò Mèkredi. Kounye a vrèman vre, lè gen 3 machin, 3 machin ofisyèl ki parèt. Konprann, nèg yo abiye yo an chèf Visodan. Nèg yo an chèf Visodan. 3 machin ofisyèl. E 3 machin ofisyèl kote yo pase a, se kote n ap goumen a nèg dezyèm, se anndan dezyèm machin yo pase. Sa vle di ke, konprann, machin pa ka sikile blòk nan blòk la. E konprann, lè nèg yo, lè m rive anlè a, lè nèg yo rive anlè a, yo di, yo mande si se nèg Bougòy yo, nèg mwen yo di wi. Asansè a di wi, kounye a asansè a vini a doktè a. Lè yo vini a doktè a, m di, je misye demare, bon nan konprann m di delage je l. Delage je misye. Kounye a misye di yon doktè li ye, m di misye delage je nèg la. Kounye a lè delage je misye, misye di wi yon doktè, doktè Benamix li ye, bagay. M di o bon doktè Benamix ou ye menn. Kouman w fè, kouman yo fè kidnape w menn? Paske yon doktè menn, ou bay polisye sèvis, ou bay bandi sèvis, ou bay tout tip de moun sèvis. Kouman yo fè kidnape w? Li di m non, bon, nèg yo te di yo pran l, yo te di konsa y ap lage l, e pa li yo te bezwen, y ap lage l, bon, li wè l rive la, li pa konprann sa k pase. M di, mete w sou bon tande frè. Anfen, si w rive la, yon bagay konsa, konsa. Pala ki jan l ye? Èske pa gen kòb, a vle di, Ti Lapli, pa gen kòb yo te ba ou pou doktè Bittar? Non, pa gen kòb ki te bay. Mwen menm, mwen te chwazi lè m ap rele nèg lè yo pran ankò nan kòmsi lè misye pandan misye la, m pale a misye, mwen di misye mwen menm m pa ka voye w ale konsa. Paske si nèg yo kidnape w mwen menm se yon ekip ki fè l, fòk mwen jwenn, fòk m jwenn apèl nèg yo anvan pou m konn sa m fè. Paske nèg yo te kenbe telefòn yo pou yo pran pou yo negosye lajan yo nan lari. Oubyen pandan negosye lajan yo nan lari, pita blòk dizè, onzè yo ka vin dèyè l. Mwen m te vin kanpe, konprann, m di non mwen menm m pap ka, lè yo vin rele m, m di non, lè m mande pou rele Bougòy, m di Bougòy nèg yo pa rele m non, èske yo pa rele w? Bougòy di m nèg yo rele l, yo di konprann y ap vini. Dizè, dizè nèg yo pa janm vini. Onzè nèg yo pa janm vini. Lè yo konprann m mande Bougòy nimewo l, voye nimewo ban mwen m ap rele yo, tout telefòn yo fèmen. Kounye a la, lè m fè yon kontak, m di misye si l pa gen nimewo frè, nimewo moun lakay li, li di m wi li gen nimewo moun lakay li. M bay misye telefòn mwen, m di rele yon moun lakay ou. Misye rele frè l la, m pale a frè l la. M di kisa nèg yo, nèg yo kisa yo di w? Li di nèg yo mande yo, nèg yo mande l yon sòm kòb, a no jou konprann nèg yo poko janm di l anyen ankò. M di e vre? Li di m wi. M di enben oke, pa gen pwoblèm. Kounye a la, lè m fè entèvansyon, m fè entèvansyon, tout entèvansyon m fè pou m jwenn nèg yo, m pa ka jwenn nèg yo. M wè sa yon derespektan li ye, m di misye m ap voye w ale. Misye di e wi, m di wi m ap voye w ale. Kounye a lè m fè yon entèvansyon ankò, kounye a la m rele yon ta de lòt moun ki lan leta, gon jan yo pale ansanm avè m, m pa konprann. Kounye a la m fè entèvansyon. Ou di w rele lòt moun ki nan leta wi, ou di w rele lòt moun ki nan leta, ki sòt de moun? Minis jistis? Moun ou rele kòmsi moun kòmsi ki la, kòmsi nan kad dezameman an, konprann, kòmsi konprann lòt moun ki nan kad dezameman. M rele yo yon fason. Kòmsi m te ka livre doktè a lan fason. Sa vle di m te ka livre yo, men sa vle di ke yo di pwopòz kòmsi lòt lè a l twò ta, l sesi. Bon, m vin wè bagay yo kòmsi yon fason, m pa konprann. Kounye a m di an pa gen pwoblèm, kounye a m vin fè yon lòt entèvansyon. M vin fè yon lòt entèvansyon. Kounye a la, m vin voye doktè a ale, doktè a vin ale, blòk 11 è pral nan minwi. 11 è edmi pral nan minwi. Bon, kounye a, frè a sansi, frè a di m ap vin dèyè l an pèsòn, li pran yon machin, kounye a m vin voye doktè a ale. Depi lè m vin voye doktè a ale, depi lè a, bagay yo vin pi dejenere pou nou. Depi lè a, nou vin pran pi gwo chalè. Nou vin pran, depi lè n ap pran pi gwo presyon, depi lè sa a, yo dèyè pou yo kraze nou. An sa vle di se liberasyon, se liberasyon doktè w fè 100 lajan ki lakoz anpil, anpil bagay ap fèt o nivo la de Gran Ravin. Wi, e liberasyon doktè sa a, ou konprann ki lakòz tout gwo bagay sa ap fèt pi rèd la, yo nou pou konprann tout yo kraze nou la konsa wi. Ok. Èske w te konn Frantz Bittar, JB, Frantz Bittar, èske w te konn Frantz Bittar, JB? Non, m pa konn Frantz Bittar. Men e li wi ki nan ki dcpj la pou kesyon kidnapping nan de doktè Bittar. E pa, e pa, Frantz Bernard, e pa Frantz Bittar non, Frantz Bernard. Frantz Bernard? Yeah. Ki kote l afekte? Misye gon ti non k rele JB, misye te yon ansyen polisye, li te nan lona. Te nan lona? Yeah. M pa konn nèg sa yo menm. Men kouman kouman w konnen nèg yo fè l yo menm? Si alèz kòmsi nèg yo ap fonksyone nan lari a depi alèz a kòmsi yo gon moun ki alèz a yon grenn nèg nan baz mwen. Sa vle di yo fè kontak yo fè kontak yo fè moun nan fè kontak avè l. Vrèman rezo a pa konnen l. An, sa vle di, Aksyon an gen dwa fèt ou menm ki chèf la ou pa konnen men yon grenn nèg nan baz ou gen kontak avèm nèg yo. Alèz. Ou konprann? Sa vle di e menm jan la m tap pale ansanm avè w la. Gen ta gen ta de kontak ou gen dwa fè byen lwen pou jwenn pou m jwenn nimewo w. Ou pa janm konn moun ki ban m nimewo a, ou konprann? Men m konprann m jwenn nimewo a kantmenm. Se menm jan sa, e menm jan sa tou. Sa vle di e konsa tou ou gen dwa fè kontak ou ba yon moun yon nimewo m. Men moun nan pa janm konn kote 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 l pase al ba yon lòt yon lòt moun nimewo m. Men pa konn vrèman moun resous ki ba w nimewo a pa konnen l. Ok. Gon moun ki fè m konnen w pale a plizyè senatè, èske se vre? M pa pale a, m pa, m pa, bon, lè, lè, lè zòn nan, lè zòn nan cho, lè y ap mande lapè, ki estrateji yo ka fè pou la, pou, pou mete lapè nan zòn nan, m pale a senatè, men vrèman, Lè m pale avè yo, pa anyen serye yo fè vre, yo di y ap fè w tande bagay, ou konprann pou preche lapè, e pa janm, e pa, e pa janm, e pa, e pa fè l vre. Yo di m, yo di m Senatus dènye, li te pale avè w dènyè fwa ansanm a nèg ki responsab dezameman, èske e vre? Wi e vre. W ap pale. Sa vle di ke nèg yo men kijan yo ye. Lè yo gon grenn bagay yo fè. Tande, e pa nèg yo. Mwen m bezwen konnen kisa Senatus te di w lè l te rele w la oubyen si se lòt patnè k responsab dezameman an ki te rele w oubyen Senatus dirèkteman sou son telefòn, sou telefòn pa l. Li pa rele m sou telefòn pa l, li rele m sou telefòn dezameman, li mete m li mete m an kontak ak Krisla. E sa vle di, e la Senatus ki mete w an kontak avèk Krisla. Wi, Dorcena li mete m an kontak sou telefòn li. Ah ok, sa vle di e Dorcena k mete w an kontak ak Krisla men e pa Renel Senatus. Non, non, Renel Senatus sa vle di ke yo menm li te ansanm a Dorcena. Kounye a la, ban m di w, ban m ba w bagay la byen, pou moun k ap tande m yo. Yeah. Bon, nèg yo, nèg yo ap goumen ansanm avè nou. Pandan nèg yo ap goumen ansanm avè nou, yo vin rive gon valè nèg k ap pote boure sou Gran Ravin, k antre anndan lise Gran Ravin nan. Nou pran pòz, nou pran pòz nou di nèg yo a gouvènman ap goumen, e a gouvènman nèg, e gouvènman nèg yo ye, a gouvènman n ap goumen. Pa okipe nèg ap plede tire grenn bal, nou menm nou tann anbiskad. Pandan nèg yo vin nan lise a, nou pote, nou dekwaze kout bal ansanm avè yo, 4 te vin rete anndan lise a. Kounye a lè m ap fè entèvansyon, m ap rele Krisla, m di Krisla, bon lè w pa vin dèyè nèg yo anndan lise a, li di èske m pa boule yo deja? M di poukisa m boule yo? M di kòb gouvènman sa ap ba w la ou p ap depanse l? M di w ap vin dèyè mò yo pou fè antèman? Kounye a vrèman vre nèg yo vin pran kou sa yo santi s on wonte l ye. Ou konn nèg sa yo vin pran kou a vin santi s on wonte l ye, misye Krisla rele m li pran pòz l ap pou lapè. Ou konprann, ou konprann fò l chache rezoud bagay sa. M di kounye a w wè sa? M di pandan gen nèg k ap mouri ou te wè ou konprann lapè a enpòtan. M pa di w depi depi gen lapè menm nèg k ap ba w kòb pou goumen pa yon ti l ap fè pou ou. Lè moun w ap mouri, lè w ap pèdi zam e lè sa w ap konn enpòtans goumen sa. Kounye a misye di vin fè m pale, Dòsena vin rele m. M gentan m gentan santi e misye t fè Dòsena rele m. Dòsena di a monchè lapli, fò n chache rezoud bagay sa menn, bagay moun pa ka ap mouri nan twazyèm nan konsa. Bagay m di bon e nou menm k ap tiye moun nan twazyèm nan ap di moun pa ka mouri nan twazyèm nan. Si n pa t bay Krisla tout tout pouvwa sa yo menn, nou pa t bay nèg Ezekyèl tout pouvwa sa, èske yo te ka moun te ka ap mouri nan twazyèm nan konsa? Ala ki tout pwoblèm pa t ap rezoud. Bon nou pa dakò pou n fè dyalòg, pou n fè lapè, n ap vin di tout moun ap mouri nan twazyèm nan. M di antoulèka mwen renmen pou lapè m la, tout sa nou di m avè nou. Kounye a mwen li di anben demen si vre m di, ou konnen pwoblèm pwoblèm lapè twazyèm nan pa yon bagay ki fasil. Si gwo si gwo otorite yo pa, di yo pa dakò lapè, ou pap ka fè lapè. M di sa w ap pale a la e voye m w ap voye moute paske ou menm ou twò piti pou w di w pral fè lapè nan twazyèm nan. Paske sa k ap pase nan twazyèm nan e bagay ou konprann e bagay la sot wo. Se anndan gouvènman l soti l pa piti. E si moun ki an tèt gouvènman yo pale ansanm avè w yo di w wi yo pral fè lapè. Li di m non, li pa chita sou sa, li pa pale sou sa. Li di m nan demen si l ap rele m. Nan demen si l fè m pale, li di m l ap fè m pale a yon moun. Lè l fè m pale, m wè a Senatis. A Senatis li fè m pale. Lè li fè m pale a Senatis, kounye a li di m li pral mete m an kontak ak Krisla. Kounye a vrèman vre li mete m an kontak ak Krisla, nou diskite, nou fè nenpòt inèdtan ap pale, nou diskite yon pakèt bagay. Kounye a la, Senatis di kisa nou vle pou blòk la. M di mwen menm, m ta bezwen yon sant de sante pou blòk la. Krisla di li ta bezwen yon lekòl pwofesyonèl. Men m gentan wè son use, son magouj li ye. Nèg yo menm voye m al fè foto kay. Pou m te moutre w wi. Tèlman nèg yo pa pè lapè wi. Nèg yo menm voye m al fè foto kay, fè foto voye ba yo. Tout bagay. Sou konbyen jou m wè gè a eklate.